Hello mes amis, bienvenue sou chaîne Mercila's Creations la. Jodi a nou pwal fè yon pomme de terre gratinée byen fasil, byen gou, byen rapid. N ap bezwen yon kiyè mayonèz epi demi kiyè moustad. N ap bezwen 2 liv vyann moulu. Apre sa, n ap bezwen 2 kiyè Haitian seasoning pa m nou, epis ayisyen nou, oh oh. N ap bezwen yon pwavon wouj, yon pwavon jòn. N ap bezwen yon zonyon vyolè. Apre sa, n ap itilize 5 ti kare fwomaj. Nou ka itilize La Vache qui rit pou nou fè l tou. Nou pran penn nou, nou mete l cho, nou mete yon ti lwil tou piti, epi nou pran vyann moulu an, nou pa fè l konfyans, nou lave li. Nou mete dlo cho ladan ni, bon jan asid ladan ni, epi nou vide dlo cho, apre sa nou koule l. Kounye la, li vin fè boul paske nou koule l nan paswa. Fò nou byen kraze li nan grès la, ok, pou l kapab fonn, pou l pa fè boul. Apre sa, nou kòmanse mete pwavon nou, epi n ap met ti epis. Nou mete yon ti pense Italian seasoning ladan ni, epi nou mete yon ti pense poud lay ladan ni. Apre sa, nou mete yon kiyè poud magi ladan ni. Nou mete pèsi rache ladan ni. Nou itilize demi tas sòs tomat. Sòs tomat sa vrèman gou, mes chéris. Li fèt avèk sosis, avèk dyondyon. Li vrèman gou. Kounye la, nou prepare fas nou. Li fin fèt kounye la. Nou mete l apa pou li frèt. Nou pran 4 grenn pòmdetè ke nou lave, nou mete bouyi pou l kuit. Nou kale l, kounye la, nou rache li an peti de. Ok, n ap rache pòmdetè nou pou nou kapab reyalize gratine nou. Share, pataje tout ti videyo yo, mes chéris. Subscribe, abòne. Ok, kounye a nou pral epise pòmdetè nou. Nou mete demi ti kiyè lwil doliv ladan li, epi nou mete yon ti pense Italian seasoning ladan l. Nou mete yon ti pense poud lay ladan li. Nou mete yon ti pense kòriyandè ladan li. Nou mete yon ti pense bazilik sèch ladan li. Epi nou mete yon ti pense sèl ladan li. Nou bwase l byen bwase pou nou ba l bon gou. Ok mes chéris, subscribe, abòne. San nou menm, pa gen chanèl. Se nou pou pwomote chanèl la. Se nou pou ede m voye chanèl la byen lwen. Kounye a nou pral kraze fwomaj nou pou nou fè l tankou yon pat. Wi, nou pral epise fwomaj nou, ok? Pou nou ba l gou pa nou. Mes chéris, peze ti bouton ki make subscribe la. Oubyen l ka make subscribe, oubyen l ka make s'abonner, peze li, peze ti klòch la, pou ka jwenn tout ti notifikasyon yo. Kounye la, nou pran pèsi, nou rache pèsi, nou met ladan li, epi nou mete yon ti poud kòriyandè sèch ladan li, pou li ba li bon gou. Ok, bon gou. N ap ba l gou pa l. Ok, mes chéris. Pataje tout ti videyo nou yo. N ap rive byen lwen. Kounye a nou grese penn nan plato a. Epi nou kòmanse mete yon kouch pòmdetè ki fin bouyi ke nou rache a ladan l. Ok. Mete yon kouch pòmdetè kounye la, n ap vide vyann moulu nou, fas nou. N ap etale li pou l byen chita sou pòmdetè a, pou l pran plas li. Ok. Mes chéris, pòmdetè sa, gratine sa, nou kapab prepare li pou maryaj, kominyon, gradyasyon, nenpòt fèt, gratine sa byenveni. Ok? Se pou nou prepare li epi fè m konnen kòman nou reyalize li. Paske li bon. Nou pral mete fwomaj la pou nou etale l sou tout kò vyann moulu an. Ok? Se pou nou mete kòmant pou mwen, fè m konnen kòman nou renmen gratine sa, paske l ap bon. Li vrèman gou. Se yon bon pla li ye e li fasil. Li byen senp. N ap etale l byen etale, ok. Byen etale li. Pataje. Kounye la, nou pran yon liv fwomaj rape ke nou simen sou li. Apre sa, nou pran 6 tranch fwomaj, nou mete pou nou fin ranje kouch fwomaj la. Ok. Kounye la, nou mete yon ti fwomaj rape pou nou fin konble ti vid ki gen yo. Kounye la, nou mete rès pòmdetè la. Se yon ti manje ki vrèman gou, se yon pla ki vrèman gou. Men cheri, se pou nou prepare l, ok, se pou nou fè l. Ok, nou byen ranje pòmdetè nou, byen ranje li. Ok, nou byen ranje pòmdetè. Pataje, share, like tout ti videyo mes chéris. Ta renmen nou ede m voye chanèl la monte. Kounye la nou pral fè yon bechamèl, nou pran yon kiyè bè, yon kiyè farin, nou mete kwit, nou mete yon ti pense pèsi ladan li, mete yon ti poud lay, mete yon ti kòryandè ladan li, nou mete yon ti bazilik seche ladan li, epi nou mete yon ti sèl tou piti ladan li. Ok? Epi nou bwase l byen bwase. Apre sa, nou vide yon tas lèt ladan l. Nou pa mete fwomaj, ok? Prepare bechamèl la san fwomaj. Nou kite l pou l bouyi jistan pou l epè. Kounye la li epè, nou pwal mete l, etale li. Ede m pwomote chanèl la, ede m voye chanèl la monte pou l ale byen lwen, ok mes chéris? Ok? Mwen konnen m pa egziste san nou, se sa k fè mwen renmen nou. Mwen vle nan tout ti detay nou, ok? Kounye la nou mete rès fwomaj rape a sou li. Men ou konnen, fwomaj rape a lè w fin mete l sou li, li ka vin fè kreye bay nwa, ba l twòp koulè. Sa fè nou pase kiyè a pou nou bat pou fwomaj yo antre anndan bechamèl la. Ok. Yep. Byen ranje li. Kounye la nou pran yon ti parmesan cheese, nou simen sou li. Yon ti parmesan fwomaj, nou simen sou li. Nou ba l bèl koulè. Nou fini, mete l nan fou. Men gratine a. Men gratine a, vrèman gou mes chéris. Vrèman gou. Lè m di nou sa, se mwen k ap di nou. Pataje, like. Men gratine a. Abòne avèk chanèl la mes chéris. Abòne avèk chanèl la. Abòne, like, share. Ok, m ap tann nou pou lòt ti resèt k ap vini an, ok. Fè m konnen kisa nou vle m fè pou nou. Mwen prè, m ap travay avèk nou. Ede m pwomote chanèl la. Merci beaucoup.